maten an, ke nou pral wè kèlke vèsè ansanm, e nou pral wè des hommes de Dieu, pandan ke Dye t ap fè apèl avèk asanble ke l te genyen, epi gen moun ki pa t menm tann, pandan yo t ap lapriyè, e yo te disponib, yo te di, mwen menm, men mwen, Senyè, voye m. Asavwa nou wè Jeremi te parèt, li te di, men mwen, Senyè, envoie-moi. Sa vle di ke l te mete l prè, li te mete l à la disposition. C'est bon, il est bon, il est agréable. Il y a quelqu'un qui met à la disposition au service de Dieu. Ebyen, se la ke nou wè, pandan ke Jérémie te mete l à la disposition, mais Dieu nous a donné des conditions. Se sa k fè jounen jodi a osi, avèk pèp Fuerza del Paraíso, avèk L'église de Dieu de la prophétie de Los Casas de la Cueva, answit avèk sila yo ki pral tande, k ap tande m la, ki pral met men isi a pou lèv sa kapab avanse, il y a des conditions. Pa vre, Pastè Daline? Il y a des conditions. Kondisyon ke Pòl t ap anseye avèk frè Timote. Premye nan vèsè ke l di, Il faut donc que l'évêque soit irréprochable. Qu'est-ce que cela veut dire le mot irréprochable? Sa vle di ke le mot irréprochable vle di ke pou moun sa pa gen anyen a repwoche. Pou moun sa pa gen, pou asanble a pa gen dout de li. Pou pèp la pa gen dout de li. Depi w ap desèvi yon kominote, yo gen dout de ou, yo pa konfyab a ou menm. Èske legliz ap tande sa m ap di la silvouplè? Depi w ap desèvi yon kominote, kominote a dwe konfye. Byen ke byen pafwa Labib di ne se confier en l'homme. Paske il y a des raisons Labib di sa. Paske gen moun, men pou ki rezon Labib di sa, gen moun ki mete tout konfyans li nan moun nan. Piske moun sa a, se li k t ap anseye l, se li k ap anseye l lapawòl, se li k ap oryante l, lè moun sa a swa ta rive li abandone oubyen li chite, moun nan abandone tou. Se la ke Dye di, pa mete konfyans ou au l'homme, mais il est bon de confier à ceux qui t'enseignent. Sa vle di fò w konfye nan men nan moun k ap anseye w la. Si tout fwa ke gen moun nan k ap anseye w ke w pa fè l konfyans, an verite sa l ap ba w la p ap travèse w e ou p ap kwè nan li, paske tout moun ki t ap swiv Jezi pou yo te obsève les commandements, pou yo ta asèpte, amèn wi, la parole de Jésus-Christ, fòk yo te kwè nan Jezi epi pou mirak la te opere anndan yo. Men si tout fwa yo pa t kwè nan Jezi, pa gen okenn mirak ki t ap opere. Se sa k fè Jezi te di, tout sa l pral fè avèk pou yon moun e tout sa l pral fè nan yon zòn, li mande, èske w kwè? Ebyen, se rezon sa ke lidè la, responsab la, egzijibleman ke l dwe konfyab. Se sa Labib anseye. Se sa k fè l t ap di avèk Moyiz, toutotan ke pèp la, li, lidè la, li dwat, se konsa legliz la ap mache dwat tou. Toutotan responsab la, li fè bagay ki bon, legliz la ap fè bagay ki bon tou. Toutotan tèt la, li fè sa ki onorab, pèp la tou ap toujou fè sa ki onorab. Men lejou ou tèt la ap fè sa ki bon, yo dezonore tèt la, swa nan sektè a oubyen nan sosyete a, legliz la. Èske n konprann sa m di a? Frape men w bay Bondye glwa. Legliz la tou vin kòmanse mefye moun ki an responsab sou tèt li a. Se sa k fè Bib la di, paske gen feblès, pa di ke moun ki sou tèt ou a pa ta ka gen feblès, pa gen moun ki sou tèt ou a li pa ka fè fay. Se sa k fè Bib la te rekonèt sa. Gen moun malgre ke yo opilan, li ka yon sèvitè de Dye. Sela pa vle di paske li pa t sèvitè. Dyab tèlman rize, li toujou ap tann pèlen, l ap tann pyèj. Se sa k fè li di nou menm ki anba a, nou dwe toujou sipòte sila ki ap ede w la, sila k ap ede w la, levèk la, dyak la, ou dwe toujou sipòte l afenke pou l pa tonbe nan pyèj Satan. Konbyen moun k ap sipòte lidè yo maten an? Nou bezwen sipòte yo, nou bezwen ede yo pou yo rive atenn objektif, pou pa fè yo fache. Depi w fè yo fache, depi w fè yo move, priyè y ap fè pou ou a, priyè a p ap ka touche kè w, priyè a p ap ka delivre w, paske ou menm an swa ke w pa konfye nan li, ou menm an swa ou an dout de li, ou menm an swa ou fè l move, enben priyè a p ap kapab fè efè nan lavi w. Se sa k fè. klè, Pòl t ap di a Timote an swa ke il faut que lidè doivent être irréprochables. Èske legliz la avè m maten an? Lidè a doit être irréprochable. Sa vle di ke pou pa wè anyen, anyen, anyen ke l pa dwe wè avè l. Ou pa dwe wè mak peche. Ou pa dwe wè ensuit de suite pou wè l ap bwè kleren, pou wè l ap fimen, pou ta wè lidè a, se li menm k ap ba w diven chak jou w ap bwè, chak tan w ap bwè. Se ke l di konsa, pa lage tèt nou o ven. Lè ou lage tèt ou o ven, ou vin, depi ou vin bwè ou sou, ou enkontwolab, ou ka fè nenpòt bagay. Ven sa a, li gen karaktè espirityèl, li gen karaktè fizik. De mèm osi, o pwen de vi fizikman, ke ou pa dwe tèt ou lage ou, lage tèt ou nan bwè. Paske depi w ap bwè pou moun ap bwè depase, moun sa li fin bwè, li enkontwolab tèt li, li p ap respekte pèsòn. Prenons l'exemple klè dans la Bible, w ap wè Noye, pandan Noye te lage tèt li o ven, Noye te oblije fè sa k pa t nan volonte Bondye. Èske legliz la la avè m? Bondye beni w legliz la. Frape men w bay Bondye glwa maten an. Ebyen, answit, tande sa byen, li di li dwe sob, li dwe regle dans sa conduite, li dwe trè ospitalye, li dwe konn pale a moun, apresye moun, onore moun, mete moun nan menm nivo. Se pa moun k ap mete yon moun nan yon nivo ba, epi li menm li mete yon moun li mete nan yon nivo alekstrèm, e lòt la li mete l pi ba. Ke dwe konsidere tout moun dans un même niveau et dans un sens. Tande byen wi silvouplè. Paske gen yon moun ki ka gen yon kapasite espirityèl e lòt la pa gen menm nivo avè l. Gen moun se sèlman chante l ka chante. Gen sèl moun se yon ansèyman l ka fè. Gen moun se yon mesaj ke l ka pote. Gen moun se yon adorasyon. Gen moun tou sèlman l ap vin la, l ap bat men li, l ap chante, Bondye konsidere l nan nivo ke l ye a. Èske legliz la la avè m maten an? Men gen kèk kote, depi moun nan swa o nivo, swa ekonomik, swa sosyal, oubyen li ka fè yon bagay, moun nan pa ka fè anyen, ke li desann moun nan trè ba, ke l konsidere moun sa pa itil, se yon initil devan je Bondye, kèlseswa tout moun yo gen kapasite o nivo pa yo e sa yo kapab fè nan asanble a. Ospitalye a montre l ke kòman pou li jere tout moun sa yo, menm si te gen yon entèlektyèl, menm si te gen yon iletre, kèlseswa sa nivo a, pou l pale avè l, pou l apresye avè l. Lè l dewoute nan wout la, kòman pou l ramne l repran chemen an. Lè l abandone chemen de la vérité, kòman pou l al chèche l, pou l apresye l e ansenye l la vérité. Paske a chak fwa dyab la, li di l ap veye nou tankou yon lyon ki move, l ap chèche moun pou l devore, enben l toujou aprè a chak fwa w ap lite otantikman, w ap chèche la parole de Dieu, li toujou vle pou l fè w dewoute. Men fò gen dèzòm ki pou sou chemen w, ki gen ospitalite pou al chèche w, pou ankouraje w. Amèn wi legliz la, pou konseye w, pou kanalize w daprè la parole de Dieu. Se sa k ap koz tou pou mouton an pa rive pèdi, pou chen pa manje l nan lari. Ann pran egzanp selon gadò mouton. Yon gadò mouton k ap gade, ki gen kabrit, ki gen mouton, men fwa ke l ta ale sur le lieu, li gade li te genyen 50 mouton. Depi l pa wè 2 nan mouton yo, sa l fè li chèche pou l konnen ki kote lòt 2 mouton yo fè. Èske yo pran lòt patiraj pou l al chèche l nan patiraj kote li ye a, pou l retounen avè l bak nan patiraj li. Answit, sa montre li gen yon ospitalite anvè mouton nan. Enben, de menm tou, Dye konsidere pastè a, legliz la, li se bèje a, e moun l ap pran swen yo ki se mouton an. Li bezwen pran swen mouton yo avèk anpil ospitalite.